Dezyèm enfòmasyon ke nou pral bay a oditè yo, petèt si nou pa konnen ke m ap ba nou an eksklizivite. Genyen yon manifestasyon ki te fèt lotrejou devan anbasad amerikèn. Kote ke genyen yon eleman ke kounye a la yo a la rechèch misye sekrètman, kote ke gon manda ke yo pral mete dèyè misye, kote yo ta deside pou yo arete l. E misye se yon jèn gason ki rele Matyas. Kisa k genyen? Misye te ale devan anbasad amerikèn. Misye pran yon kochon blan. Misye sakrifye, fè sakrifye kochon blan an, koupe vant li, montre kochon blan an, epi senyen l. Kisa k rive? De kote anbasad amerikèn, yo retwouve ke aksyon sa se yon aksyon kriminèl. Pou pran yon bèt, pou sakrifye bèt la, epi bèt la senbolize blan an, ebyen nan menm sans sa a, yo di ke se yon aksyon kriminèl. Nan pwen sa a, yo ta mande a la jistis ayisyèn pou yo prepare yon manda a lega de ce jeune Mathias pou ke yo kapab wè prèske menm sò ke Arnel Belizaire t ap sibi a la a e ke anbasad amerikèn ta mande ke li ta mande a la jistis ayisyèn pou yo ta tande misye e yo menm pou yo pran de desizyon. Men sitiyasyon ke n ap viv la. Nan pwen sa, de kote opozisyon an gon panik total kapital. Èske anbasad amerikèn se presyon ke l ap bay pou kase mouvman ke moun yo ap fè, kote moun yo ap manifeste pou montre ke si yo pèsiste konsa, men sa k ka rive? Men avèk de dokiman ke yo genyen, e yo twouve ke se nòmal ke yo retwouve Arnel Belizaire avèk des armes lourdes, des armes de guerre ke l gen nan men l, ebyen avèk sa, pa gen anyen ki ka rachte Arnel Belizaire devan sosyete a. Lòt etap ki genyen, se ke le jeune Mathias, ki li menm ki te pran kochon blan an, li fè sakrifis la devan, nòmalman devan anbasad la. Depi lò, anbasad amerikèn gen foto misye, yo gen non l, yo gen fason de viv misye. Nan pwen sa, sa mande anpil prekosyon de kote ce jeune Mathias, paske si misye pa mete l a kouvè, nan jou k ap vini yo la a, sitiyasyon kapab enpe grav pou li. Se sèten ke de kote Arnel Belizaire, sa ke nou aprann, se ke y ap prepare la a de dosye pou yo ta antre avè l isi Ozetazini Damerik. Se pou nou di, pou oditè ki petèt ki pa raple yo de enfòmasyon, afè Union School la, li te repete deja. Li te repete sous le gouvernement du président Jean Bertrand Aristide. Te genyen yon jèn gason ke yo te konsidere kòm yon trafikan de dwòg. Je veux parler de Jacques Quetant. Jacques Quetant, nòmalman, li te gen yon pitit li ki te nan Union School, pou oditè ki pa gen de bòn memwa ke n ap ba nou l. Nan moman an, Jacques Quetant te rive nan yon faz kote ke mesye nan lekòl Union School yo, yo t ap fè yon derespektan a misye. Misye te vekse yo, misye vekse sekirite yo et autres. Misye te fè deblozay. Vrèman, anbasad amerikèn te rele prezidan Aristide pou di l ke ou gen yon eleman ki rele Jacques Quetant ki fè yon dezòd avè nou an Union School, ebyen, misye p ap kapab rete la. Nou gen de dokiman, nou gen de dosye a lega de li menm. Vrèman, nan yon reyinyon k fèt, yo te entèpele Jacques Quetant nan Palè Nasyonal. E se gade ke Jacques Quetant gade ke prezidan Aristide rele l nan palè a, e lè ke l rive, misye byen kostime, byen fen. Misye, prezidan di misye, Jacques, si m ou menm, m wè w byen fen, men pito w te mete yon kostim mawon sou ou. Prezidan Jean Bertrand Aristide pale avè l nan yon langaj kòde. Si m te ou menm, mwen te mete yon kostim mawon. Li pa di misye sove. Men li di misye, si m te ou menm, ou mete yon kostim mawon, li t ap bon pou ou. T ap pli bon, brother, t ap pli chèlbè. Pandan ke Jacques Quetan lese Palè Nasyonal, e se aprè ke Ameriken yo debake, yo pran misye, rantre avè l Ozetazini. Misye pase yon bon tan prizon. Misye pije prèske tout prizon, yo te di ba l 27, yo desann, yo desann, desann li. Ebyen, misye retounen lakay li aktyèlman, misye retounen lakay li an Ayiti. Se prèske nou vle konpare le cas de Jacques Quetan et Arnel Bélizaire, ki li menm, ki nan moman sa a, te deklare ke li menm, Union School, ebyen ti blan sa yo, si tout ti ayisyen sa yo pa ka al lekòl, n ap anpeche yo fonksyone. Lekòl p ap ouvè. E aprè, li te deklare, si gen sote pou n sote, wi, tout bagay yo posib. Se te la deklarasyon fèt pa Arnel Bélizaire. E jodi a la ankò, Lèzetazini gen plan pou y al pran Arnel Bélizaire, yo pral mande a lapolis la pou fè dosye a. Epi, kòm misye, sa Arnel Bélizaire fè a, li pa konsène senpleman peyi Dayiti, li konsène entènasyonal la, paske yo konsidere ke aksyon ke misye a fè yon aksyon teworis ke li ye. Se pou nou di a oditè yo, se ta trist ke yo ta fè Arnel Bélizaire antre la. Li di. Se pou nou di a oditè yo, dosye sa a, li pa dous. N a pral tonbe nan lòt enfòmasyon, genyen, jodi a la, genyen konferans de près de lopozisyon, kote ke yo te reyini, genyen Nenel Cassy.